Yeah, m viv yo deja. Ou nan 12 an? Yeah. Kòman w ye la ou menm, kouzen? A nan 10 an. 10 an? Yeah. Isi, depi w vin isi, ou pa t gen yon manman ni yon papa ki te antre w, ki te file yon rezidans pou ou. Depi se yon fi ou pran, fò w deja aksepte ke. Se sa sèlman m sonje wi menn, ki fè dèfwa m pa vide tèt li nan yon vaz dlo la. W ap pase mizè. M pa renmen fanm di m tout tenten menn. L ap fè manje l kenbe yon bagay zong nan men l konsa l ap foubi. Oh m grangou! M sesi m sela, ou poko fè manje sa toujou? Ah monchè, ah monchè. Ayiti m pa t konn konsa menn. Manman m te konn fè tout bagay pou mwen patnè. Men se sèl konsèy m te kapab ba ou, ou deja nan yon relasyon ke ou gen yon timoun, pa vre? Monchè nou gen yon timoun, men yon timoun nan pa vle di pou m ap manje tout mizè sa yo non patnè. Ok, premyeman vi timoun nan li konte. M konnen. Men fè kòmsi ke ou t ap viv kounye a, se pa pou rezidans, men w ap viv pou pitit. Monchè fanm nan fè m pase twòp mizè. Patnè, m ap di w sa patnè, ann fè yon kanpe de vye Sendy sa patnè. Alò, m di l byen la. Gentan vye pou ou menm. Yo, sa, yo, pa Se pa nou blag, pa nou blag. Se imajine nou, avan yè, m wè Sendy ap pran ti dòmi, ou konprann? E li pran bon vizyon pran mwen, l ap fè lapli wi menn. M soti, m pran ti jakèt m met sou mwen, byen cool, ou konn nèg pa twò lèd, pa se sa. Epi, m kwaze yon ti fanm kanpe nan lapli a, yon telefòn nan men l, se kòmsi moun k ap tann madigra ap pase. Epi lè m parèt devan l, m salye l, li reponn mwen. M di w se Ayisyèn? Li di m ya, m se Ayisyèn. Li mande l èske m ka ede l, èske m ka al depoze l. O non, m gentan fè yon Uber, sesi sela. Malchans pou li, Uber a cancel, cancel, cancel vwayaj la. Ya, ou konnen gen yon nonm de, depi Ya, li gen dwa pa ka jwenn adrès la. M mande l èske m ka al depoze l, li t ap fè retisans. Aprè sa, l di men ok, m fè w konfyans. Yo, nimewo telefòn ban mwen. Fanm ap souri nan machin de tanzantan. Wi. Kiyès sa? Oh, Marco chéri. Oh, Marco, kòman w ye la? Oh, gade pitit fi m nan. Hi, baby. Kòman w ye? Hi, baby. Chita non, madanm. Ok. Sa k gen la? Anfòm wi, kijan w ye? M la, m anfòm. M wè figi a bèl wi, koulè bagay yo chanje. Koulè sa madanm, n ap fè efò. On ti fim n ap gade la. M wè bebe demwazèl nèt wi. Wi, fin demwazèl. Oh, m kontan sa wi. E m pa vini pou m fè anpil tan la non. Se yon kle machin m vin prete paske ou konnen machin mwen an te gen pwoblèm. Kounye a la yo kenbe machin nan, mwen te oblije vin prete kle machin nan, m pa konn si sa yon pwoblèm. Non Mako cheri pa gen sa oh oh pa gen sa cheri. Ma kle a te la wi, kote l kote l kote l. Oh ok men li. Bon wap sòti. Ou pa konn. Men li. Mèsi anpil wi. Dakò Annie. E kòman w jere konpè a menm? Ou konnen ak konpè a nou la, dèyè lang pa konn pa mòde. M ta swete w jere l byen paske w konnen bagay yo deja, w konnen gason pa fasil kounye a. M konn bagay yo, pa okipe w. M ap jere tout bagay. Jere l byen. Dakò cheri. Sèlman m pa lou. Dakò Mako cheri. Ebyen Mako, m genlè p ap rete non. Enben ok madanm, w ale? M ale, m p ap rete. Enben ok. Ale kote w prale a. Deseze madanm. Ebyen dakò cheri. Ok, bon m ouvè pou ou. Ba yo fè manje paske w pa rete. Ok, pa gen pwoblèm. N ap pale. Bò. Dakò cheri. Avan tou gen machin menm. Machin. Kote m jwenn bagay sa isit Etazini? Monchè si m pa t konn kondwi Ayiti, tonnè boule chè menm isit madanm lan pa t ap aprann mwen kondwi. Chans pou mwen, m te apèn antre, m antre isit ak tout anglè m nan bouch mwen. Ok. Ou konprann? Paske ou konnen, nèg te konn ansenye anglè Ayiti. Sepandan, m vin isit tou, patnè, mwen gen yon pakèt manti m te konn ap bay elèv yo wi. Konnen Ayiti, e kòb la kote. Pakèt manti a nan anglè yo? Yeah. Dèfwa ou pa gen bon son an, ou gen vokabilè ou lage l. Men pandan m vin isit, m korije bouch mwen, patnè. Kounya la bon. Monchè, sa k pase menm, m pa gen machin, m di ti fanm lan, nenpòt lè l bezwen m, rele m, m a pral mennen l kote l bezwen. Bon, ou konn kòman bagay sa ap soti, paske si manzè ta konnen m pot fanm nan machin li, jan m konn Sendy. Yo, e ti fanm sa menm, ou kraze l deja menm? Kraze. A men depi ou kraze yon moun ou gade l nan je w tou kraze l menn. Ou menm anvan w pale se kraze fanm menn. Ou wè la. Se sa ki enpòtan an. 2 jou m genyen depi m wè l wi menn. 2 jou menn. Se premye jou a wi. Se premye jou. Non, pwoblèm ki gen ou konnen misye abitye a blan. Misye di depi premye jou. Ya, ou konnen. Premye jou. Ti fanm ayisyèn sa yo, men, men manzè anfòm, men. Manzè anfòm, men. Pa di m pa t Bèl janm long. Pèdi tèt ou non pou kite madanm ou pou ti fanm sa non, man. Monchè, m pa konnen paske m te gen bon mennaj mwen menm, epi m te kwaze ak foto manzè, bon, m te oblije kite mennaj la, jan m te kite mennaj la, m ka kite l tou paske manzè pa mennen bat li byen patnè m. Yo, man. Paske m bouke fè manje menn, m bouke foubi chodyè, zong mwen pa janm pwòp menn. Eskize, gon pwovèb ki di ou ka kouri kou labou al tonbe larivyè. Ou pou wè madanm nan sèlman ti kilòt li ba w lave ou reklame, bon lòt la ou pral. Ti kilòt menn. Bon, pou mwen se ti menn. Dèfwa ti bagay sa w oblije w fè menn. Ou mare kò w menn pou jis pou sove sitiyasyon an. Ou k ap kouri pou madanm ki ba w, pou Sendy ki ba w lave kilòt epi lòt la menn, se pa. Don, m gon grenn konsèy m pral ba ou man. Ou gon rezidans 2 zan nan men w, pa vre? Rezidans 2 zan. Ya. Ou pral kite madanm ou pandan w gen rezidans 2 zan epi w al jwenn yon lòt fanm e yo ka pa renouvle 2 zan an ba ou. Ah, valè moun k ap viv isit ki pa pran menm yon ti pyès. Ok, ban m di w, wè si se ti mòp w ap pase lakay la menn, pase l. Monchè, rezidans lan konte wi. E si se ti kilòt w ap lave anndan menn, lave l. Paske ou konn sa, ou konn sa w gen nan men w. Ou pa konn kiyès ou pral jwenn. Yo, ti fanm nan bèl menn. M ta swete li M swete li bèl. Defwa, li gen dwa pa menm gen menm ti pyès la menm. Eh, bèl jan lòt pwopoze la, lòt menm. Defwa, lougawou yo ye isit Etazini. Hey! E pa telefòn ou sone nan mont ou. Ou genlè pap menm ka rete la. Gade Non, m prale, telefòn sone nan mont. Paske m gen yon patnè k ap vin kote m la, man. Yo, ki Fò m ale, man. Mezanmi, mwen, pou fanm sa ta wè m antre avè yon bagay konsa nan kay la, l kraze m nèt. Yeah, man. Sèl konsèy m te ka ba w, patnè m, paske nou alèz lontan, nou byen lontan, man. Pa kite ti lave kilòt ou avèk ti pase mòp ou. M pa wè anyen m ap fè lakay la la, patnè m. M oblije mache. Ak m pral la. Yeah, mwen oblije ale, man. Machin ou sa, man. Fò nou ale, papa. Ou sonje, man. Yeah. Pa bliye, man. Pa bliye. Yo, bon pou fason met misye nan biznis tou, man. Kòm ou konnen misye poko fin abilèt nan ba yo, men. Si nou mete m nan biznis, mesye. Ou konnen, misye pa tèlman nèg ki renmen biznis, men. Si nou mete m nan biznis, mesye, m pran Etazini nan men Trump, monchè. Misye, m pa ka rete anpil, paske, Ale, men, ale non. Black. Si makomè m vle paske m pale makomè m, si m kite sa rive l, li konnen. Mwen prale makomè. Enben Black, pa gen pwoblèm non patnè m. Ou di m ou prale. An palan de sa, ki biznis ou gen? Monchè, biznis la menn se yon... Ou gen biznis ou, e pa vre? Se yon biznis ki ap chanje lavi w menn, ki ka retire w nan... K ap retire m nan Sendy tou? Non, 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 l ap retire w... Chanje lavi nou di mesye. L ap retire w nan masi povrete pou antre w nan masi siksè. Sa vle di kisa? Ou p ap nan leve ankò. Gade, dòmi sou fanm. Non, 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 men sa m vle di w. Men sa m vle di w. Gon lè w rive, ou pa dwe ap travay pou lajan, ou dwe fè lajan travay pou ou. Lajan travay pou ou a, sa vle di ou ka chita lakay ou, lè w leve ou wè konpitè w, w ap travay avèk tèt ou. Lè sa a, ou mèt tèt ou, ou pa gen pèsonn k ap siveye w, ou pa gen. Mesye, ban m di nou yon ti bagay, m ap travay, m pa gen aksè yon dola nan chèk mwen non. Kisa w pral gen? Ok, si w bezwen gen aksè dola, ou pa gen lòt bagay. Se gen. Depi anlè manzè pran, nou menm fè yon bagay la tou. M koupe kou l nèt. Li gen yon kat kredi, m pa konn si se 5000 dola patnè m. M parèt sou li lòt jou la, m fout achte pou kenpòt 1000 dola. L pa konnen non, m voye l menm kote a. Donk monchè. Si w ta enterese de biznis la men ou ka tcheke m. Kòman biznis lan rele? Biznis la, biznis mwen se yon biznis online li ye. Yon kote ou kapab achte tout sa w gen bezwen online. Sitou nan moman konfinman sa a menm, se sèl biznis kote w ap gen online. Si m tcheke m ka jwenn bèl tenis. Tout sa w bezwen nèt. E si w bezwen al nan biznis lan, w ap al nan www. Kote sa beautystore.com. Francesca Beauty Store.com. E paw la, kòman l rele? Ou genyen tou? Yeah, oh, si m genyen tou depi. Paw la, Chester Beauty, Beauty.com? Non, non, non. www.chester. @gmail.com. Ebyen, pa gen pwoblèm, mesye. Ke Jester Princess K, mesye. Pa gen pwoblèm. Yo, man. Yo, man. Yo, ok, man. On lè m ap gen biznis. Se fanm k ap jere. Lè la rive m ale, ok. N ap pale, man. N ap pale. Wi, m pa ka tann kilè pou m chita. Wi, gade, gade. Malgre sa, n ap prese kouri vini la, epi chèz la mouye wi. M bouke kanpe la, wi, m bouke kò m sou koze, kò m sou koze, m bouke. Wi, m bouke. Ay, kilè w ap retounen nan travay la? M poko konnen non, m ap tann yo rele m. Oh, mwen m gen pou m retounen la, yo rele m, m gen pou m retounen. Paske m gen pou m tounen lòt bò a. M bouke, l fè cho. Mwen menm tou madanm, m bouke. Fò m te jwenn ti plas la m fè ti chita. Oh oh. Gen bèl ti gason nan katye la wi, ou pa jwenn jil sa pitit? Tout gen madanm. Sa k di w e madanm yo ye? Sitou sa k avèk mayo nwa. M toujou wè l ak ti mayo nwa sa e li a madanm li. Sa k di w te pale avè l, li di sa? Non, m pa pale avè l men m toujou wè l. Li bèl men sèl mwen di wi. Li pa t ka sèl, nou menm ayisyen depi yon fi ap mache yon gason lè fini se madanm li l ye. Ebyen degaje w madanm. Degaje w. Bonswa mesye. E nan zòn nan nou te vini la? Ya, m te vin gen yon ti pase vant li, bon. Oh, zòn nan fèmen wi. Oh. Ou pa al fè okipe w? Li bon pou ou. Ban m leve non. Mèsi pou jantiyès la.